Se 4 nèg, se 4 nèg yo te ba nou. Gen youn, se nan men chire nou te pran. Sa di, se 4 nèg yo te ba nou, gen youn, e lè chire te mouri a nou pran pa chire. Ala kote ki koze. Konbyen yo vann kalach yo? 5000 dola ameriken. 5000 dola, nou te gen 4 kalach pou 20 000. Bon, ban m tou konte pa chire a, fè 25 000 dola kalach. Ok. 25 000 dola kalach. Epi m pa bezwen pale w de lòt 9 milimèt, fò nou gen pase 30 9 milimèt. Chak 9 milimèt sa yo vann nan 2000 dola ameriken. Nou gen 2 grenad, chak grenad sa yo vann nan 700 dola ameriken. 60 000. Ala kote gen koze, papa. Nou gen 2 gaz, 2 gaz Pòtigal. Gaz sa e gaz ou ka voye. Gaz sa yo vann nan 500 dola ameriken. Ou pral fè total la pou w wè èske mwen menm m te ka posede lajan. M pa bezwen pale w lòt ti bagay m genyen sa yo se pa moun ki te ban mwen yo. Paske gen lòt ti bagay. Konbyen kòb grenad la? Bon, peyi a mande m konbyen kòb grenad yo, grenn grenad yo. Chak grenad yo vann 700 dola ameriken. Chak grenad yo 700 dola. Sa fè 1400 dola ameriken grenad. Ala kote gen koze, papa. Bon, ok. Di m sa w panse. Pou yo imajine byen, avèk yon ti nèg k ap viv nan pwovens, avèk yon ti nèg k ap viv nan pwovens, sa konsòl la mèt mwen wè pou ta bay li pou mwen, avèk yon ti nèg k ap viv nan pwovens, èske l ka posede lajan sa a pou l fè yon kleng? Ann ale, ann ale, m ap fè l, m ap fè l pou ou. Ou di ou gen 10 Galil. Galil, e pou 60 000 dola. 10 zanriken. Talè, ou gen 10 galil pou 60 000 dola. Ou gen 4 fal pou 32 000 dola. Gentan fè 92 000 dola. Wi. Ou genyen 3 uzi oubyen 5 uzi? 5 uzi. 5 uzi. A 3000 dola ameriken uzi yo? A 3000 dola ameriken. Fè 15 000 dola ameriken uzi. Ou gen 4 kalach, gen youn ou pran nan men chire fè w 5 kalach, chak kalach yo vann 5000 dola, fè 25 000 dola ameriken kalach. Ala kote gen koze, Ou gen 39 milimèt a 2000 dola ameriken 9 milimèt, sa fè 60 000 dola ameriken 9 milimèt. Wi. Ou gen 2 grenad. Hein? Ou gen 2 grenad a 700 dola ameriken. Ou gen 2 grenad a 700 dola ameriken, sa fè 1400 dola ameriken grenad. Ou gen gaz la, konbyen kòb gaz la? M pa sonje gaz la. Gaz la vann 500 dola, gaz Pòtigal. Ok, ou gen 2 gaz? Wi. Sa di ou gen 1000 dola ameriken gaz. Osèl. Wi. An nou reprann li, nenpòt moun se trè nou. E Giovanni fè kalkil la mwen, pou m ka bay li rapid. 60 000 dola ameriken pou, 9 milimèt? Non, pou fal. Wi, non, fal la e 32 000. Wi, fal la e 32 000. Uzi a se 15 000. 5 uzi. 5 uzi pou 15 000. Wi, pou 15 000. 25 000 dola kalach, e fè l mwen rapid Giovanni. 25 000 dola ameriken kalach, 60 000 dola ameriken 9 milimèt. Wi. Sèl jan rapid wi, ki mwen ou gentan ban m sa. 1400 dola ameriken grenad. Wi. 1000 dola ameriken gaz. Wi, e pa galil la, 6 galil la. 6 galil la pou konbyen kòb? Chak galil la 6000 dola, e m di w. Ah, ok, ou te ban m 6 galil, m potko mete galil la. 30 000 dola ameriken galil. Ou te ban m 60 000 dola ameriken avans, e pou fal yo? Wi, m gen 4 fal. Chak fal vann 8000 dola. Fal la pou 32 000 dola. Wi, fal la pou 32 000 dola. Wi. M ap konpone 10 galil a 6000 dola pou 60 000 dola. Ok. Pa vre? Galil pou 60 000 dola. Ou ban mwen li? Ou poko gen Wi, 10 galil a 6000 dola pou 60 000 dola. Ou va konpone 4 milimèt, 39 milimèt a 2000 dola pou 60 000 dola. Sa ba w 120 000 dola. Ou va kontwole kalbach pou, m pa kontwole machin la, se 4 yo te ba nou. Se 4 yo te ba nou. 4 yo te ba nou an pou 20 000 dola, 5 000 dola. Epi plis nou genyen, 5 uzi a 100 000 dola ameriken. Ou tande? Plis nou gen 2 grenad a 700 dola ameriken. Plis nou gen 2 gaz a 500 dola ameriken. Ou wè sa m di w? Kounye a, mèt ou pral evalye kòb sa yo pou w wè èske paran m te ka fè m fonde yon kleng. Èske m gen yon fanmi ki te ka fè m fonde yon kleng? Olye pou yon fanmi ta fè m fonde yon kleng, li t ap prefere fè m vwayaje, menm si 1000 dola manman m ta genyen, nan lè a, l t ap gentan fè m pati. Osèl fè kalkil la, mwen m pral ba ou sèl mwen la. M ap ba ou sèl li talè, e Odma, m ap ba ou sèl li. Osèl fè l mwen kounye a, ann fè l Osèl. E 60 000 dola plis 32 000 dola, fè 92 000 dola Osèl. 60 000 dola plis 32 000 dola, fè 92 000 dola. 92 000 dola. 92 000 dola plis 60 000 ankò. Hein? 60 000, wi. Hein, wi, ou mèt, wi, nou fini mete 60 000. M genyen yo talè. Nou fini mete 60 000 dola, Galil la pou 60 000. Sa ba 120 000. 120 000. Ala kote gen koze, 120 000 papa. Plis 32 000. Fè 152 000. Ok, 152 000 plis 15 000 dola, se pou ya. 152 000, sa fè 167 000. Ok, 167 000, e plis de grenad la, 700 dola ameriken. E 167 000 plis 1400 dola, ou se 167 000 plis 1400, 168 900, 168 900. Ok, plis de gaz a 500 dola ameriken. Hein? Plis de gaz a 500 dola ameriken. Plis de gaz fè, 68 900. 68 000, 168 900. Wi. Hein? Epi, nou antre kòb kalas la? Non, kalas la pa ko mete. Men plis 25 000. Dola. Hein? Plis 20 000 dola. Plis 20 000 dola kalas Josel. 185 900. Ok. Wè, li pa twòp mwen. Èske ou panse, koze, papa. Èske ou panse yon paran te ka envesti tout kòb sa a nan mwen menm pou m tòde yon kleng? Ala kote gen koze, papa. Bal yo vann, 15 bal la vann, an ayisyen, wi, li vann 53 000 dola. 15 bal la vann 53 000 dola, pou ki zam? Wi. Wi. Ayisyen, wi, ayisyen. Ok, pou ki zam? Kèlkeswa zam nan, gen ladan yo, 15 kadash la vann 50 000 dola, 15 galil la vann 53 000, 15 M14 la vann 55 000. Talè, pran son Rodma, nou prale tou dousman, se yon peyi k ap tande w, se lemonn k ap tande w, 15 kalash la vann 50 000. Alo? E kominikasyon, nan, ou sèl sa k ap pase telefòn nan, ou sèl sa k ap pase telefòn nan. Alo, Odma, w ap tande m? Wi. Ou tande m, Odma? Tande w, wi. Ok, se trè, e èske li soti nòmal? Ok. Ou di 15 bal kalash la vann 50 000. Wi, vann 50 000 dola. E lòt 15 bal, Galil la vann 53 000 dola. Galil la vann konbyen? 53 000. Galil la vann 53 000. Wi. 15 9 milimèt la vann 32 000 dola. 15 9 milimèt la vann 32 000. Wi. E kès Uzi a? Kès M14 la vann 55 000 dola. Kès M4, kès 50 konbyen? M14, li vann 55 000 dola. 55 000 dola M14. M14. Sa di ou jwenn yo fasil. Nou jwenn yo fasil pou n achte. Wi. M sonje w te di m ou ka fè, m sonje w te di m ou ka fè, ou ka fè yon jounen w ap goumen, ou ka fè 15 jou w ap goumen paske w gen bal. M p ap ba w manti, 15 jou pou m ka fè 1 an. Ou ka fè 1 an w ap goumen. Wi. Ala kote gen koze, papa. Kay bal m gen mwen menm, kay. Kay bal. Wi. Sa vle di, ou achte deja, sa di m ap pale avèk ti peyizan jan w sot di m nan, ti malere a. Ou se nèg k achte deja plizyè milyon dola ayisyen bal deja. Ah monchè, fò m di sa mèt mwen. Kounye a fò leta ka imajine l. Èske mwen menm, èske paran m gen byen pou m ka vann, pou m te ka fè tout bagay sa oubyen pou m ta fwonte yon kleng? Paran m pa gen byen pou m ta vann menm pou m achte yon te 15 bal. RCH 2000. Wè sa m di w? Alèvre, mèt la. Ok. Dimitri Vorbe, pandan tout wikenn nan, nou te kapab wè li, komisè gouvènman ki ekri imigrasyon e aplikasyon dè dwàn Ozetazini, sèvis imigrasyon avèk aplikasyon dè dwàn Ozetazini, pou mande atravè Interpol pou arete Dimitri Vorbe epi voye l pa bò isit, e Dimitri Vorbe gen anpil chaj sou do l. Yo pale de atak kont anbasad amerikèn. Yo pale tou genyen yon manda darè, yon jij denstriksyon nan kad yon òdonans. Yo pale de tout sa. Lè m di yo, n ap pale de komisè gouvènman an. Lè m wè li, m èske se anpil moun kòmsi pa vle konfime l. Men mwen menm m al chache konfime l, efektivman sa nou wè k ap sikile sou tout rezo sosyo yo, ki pote siyati komisè gouvènman Ducamel Gabriel, se konfime e li menm ki ekri l. E se li menm ki mande sa pou yo arete Dimitri Voye pa bò isi. Ok? Mwen tande tout deba k fèt yo, m p ap rete sou li. M tande tout deba k fèt yo. Premye bagay ki te atire atansyon mwen, lè m wè kòmsi gon silans yon kote k fèt, mwen m ap chèche, chèche konnen. M te vle lye l, yon premye fwa m te wè yo te mete yon interdiction de départ pou Michel Clérier avèk Champay. Wi, Champay, ki se bòfrè Michel Martelly, m kwè. Yo te mete interdiction de départ. Komisè gouvènman di l pa konnen l, li te demanti, li di l pa konnen l. Komisè gouvènman di l pa konnen l, e l di se yon isye ki itilize li, paraf li, e l ap arete l. Bon, n ap tann arestasyon. Men n ta pral tann pou komisè gouvènman te demanti sa. Sa k pa janm fèt, komisè gouvènman pa demanti pa Dimitri a. Si l te demanti l, m ta pral di komisè gouvènman pa gen plas li la. Kòm li pa demanti l, l asime pa Dimitri a, ann avanse. Lè m di ann avanse, mwen tande avoka Dimitri Vorbe, Mèt Gerdly Blaise, ki di bon, pwosedi ekstradisyon pa respekte. Bon, se yonn nan rezon ki fè l konfime tou. Men sèl sa m vle di, sèl sa m vle di, m ankouraje komisè gouvènman an, kòmsi li p ap fè plezi a yon moun. Li p ap fè plezi a yon moun. M pa konnen si l fèt, mwen te aprann avoka Dimitri Vorbe yo te gen pou yo te, nan dosye òdonans sa a, yo t ap fè apèl de òdonans lan. Tout tole k ap fèt yo, m ap pral rezime l konsa pou nou. Tout sa w wè komisè gouvènman fè a, li nan bon djòb li. L ap fè travay li. Li pa vyole kenn lwa, li pa vyole anyen nan sa w wè l ekri a. M kanpe dèyè sa m di a. Komisè gouvènman pa vyole anyen. On grenn bagay, m ka atire atansyon n. Si te gen apèl nan òdonans kote gen arè, ki gen manda darè kont Dimitri Vorbe la, komisè gouvènman te dwe tann òdonans lan. Te dwe tann apèl la. Si komisè gouvènman peche, se la sèlman l peche. Si gen apèl, yo di apèl la li sispansif, fò tann èske apèl la li menm, l ap konfime oubyen enfime òdonans jij Chanlatte la. Si gen apèl nan dosye a. Men si pa gen apèl, komisè gouvènman an dwa ekri sèvis imigrasyon Lèzetazini pou mande Entèpòl. Sa k fè se pa dcpj ki ekri Entèpòl, se paske dosye a li nan lajistis. Dosye a lajistis. E dosye a, kòm li nan lajistis, komisè gouvènman pa vyole anyen, menm si li nan lajistis. Paske atik 18 kòd denskripsyon kriminèl la, li di, lè gen manda darè, non, atravè yon òdonans, se komisè gouvènman pou ki fè ansòt ke li egzekite. Se komisè gouvènman an ki dwe fè ansòt ke manda a li menm li egzekite. Radio Mega. M te vle atire atansyon n sou sa, m te vle konfime pou nou sa nou wè k t ap sikile sou tout rezo sosyo yo. Efektivman li konfime, Dimitri Vorbe, èske m vle di y ap chèche l, Interpol ap chèche l? Wi, se sa l ye, piske y a yon komisè gouvènman ann Ayiti ki mande Interpol, sèvis imigrasyon Lèzetazini, pou jwenn sipò Interpol pou arete sitwayen sa a, ki se yon fijitif, ki gen plizyè chèf dakizasyon ki peze trè lou sou do l pou arete l, voye l pou yo pa bò isit pou l vin reponn kesyon lajistis. Bon, gon grenn bagay Dimitri Vorbe ka fè, fò l al yon peyi, chèche yon peyi, chèche yon peyi kote k pa gen relasyon diplomatik avèk Ayiti. Yon peyi kote k pa gen relasyon diplomatik avèk Ayiti, lè sa a, yo ka ekstrade Dimitri Vorbe. N ap pran poz la.